Zòt lajistis yo ye? Dakò. Nou chita pou sa. Ou konn pa pale an detache sou mwen? Avanse, avanse. M pako kapab, m pako pa ka nan desann. Vire pye w, vire pye w. Vire pye w. Wotè la t ap sifi. Ok. Ok, madam. Vas-y. Tann, tann, madanm. Ale, pati. Kòman ou rele? Odi. Odi Dixie. Alò, nou operasyon la, komisè a la, nan zòn. Mwen ka, mwen ka, Èske nou pa rantre? Èske nou pa rantre? Bon, se bon, konn si m ap la. Li bon, bon, konnen. Bon, konnen. Non, ou ap sere w si w fè sa, madanm. Bon, mete l deyò. Pa sere w, madanm. Lòt pòt la, li sòti deyò, ou ka pase la. Sa yo, pa rad pwòp yo ye? Wi, rad pwòp. Atè a pwòp? Wi, atè a pwòp. Madam, ban nou sa w gen nan kay la, ou konnen n ap bezwen. Ou konnen w pa dwe genyen. Se sekirite, sekirite. Mete afè w nan lòd ankò. Men, lè misye te vin devan moun lè a kon, e t avè w l te ye? Wi, avè m, wi. Sa te gen pwoblèm a lòt la? Wi, avè m, wi. Ki jisteman sèvis te gen pwoblèm, e te pran manda. Wi, lè a te, lè a pran manda, misye gen lè pa t 4 an deyò. 4 an gen deyò. 4 an? Wi, 4 an. Liv kare sa yo. Jounalis yo byen, byen, byen pran imaj kay la wi. Pou nou kòman la. Paske l ap bon pou nou. Pou nou pale de li tou. Ou vle di kanmenm. Madanm nan deplase. Madanm, jan w vin, ou wè sa w ap fè a. Kay la pa gen pèsonn ki ankò? Madam, ou pa met tèt ou la kounye a, ok? Ou pa met tèt ou la. E sou zòd lajistis ou ye. Dakò. Ah non, pa fè sa, madanm. Ou merite pou pwoteksyon, fò m pwoteje w. M ka kouri ja linèt mwen. M pa ka kouri a linèt mwen. Vire fas ou. Chita. Leve soutni w chita pou sa bèt ankò. Ou konn pa talan detache sou mwen? Avanse, avanse. Avanse, avanse. Avanse, avanse. M pako kapab, m pako patalon desann. Vire pye w, vire pye w. Vire pye w. Ou wè talè a t ap soutni. Ok. Ok, madam. K ap swiv nou atravè medya sa yo. E apremidi a se yon ankò yon plezi pou ke nou prezante bay gran piblik la yon sitwayen koni de bokou de moun nan zòn Vijil, Aken, Fondènèg, ki rele Eddy Topnas, e ke nan kad lit ke n ap mennen kont kesyon banditism nan kad lit ke n ap mennen kont kriminalite òganize, nan kad lit ke n ap mennen kont ensekirite fonsyè. E Eddy Tropenas se youn nan moun ki fè pati de yon rezo ki genyen ladan li de moun ke nou p ap site. Nou te arete nan gwoup la deja yon sitwayen ki te pran pòz malad li lopital. Bon, nou ka site non misye ki se Nelaton, e Nelaton Auguy. Nou te arete misye deja nan kad ensekirite fonsyè. Misye te pran pòz li lopital, li byen mal, nou te lage l. Menm jou nou lage l la, li tounen sou yon lòt tè ankò, l al tire wòch sou moun, menm jou a. E n ap chèche misye. Bon, malerezman pou misye tou, dosye l te gentan transfere kabinè denstriksyon e ke l ap genyen kanmenm pou l toujou reponn kesyon lajistis. E Eddy Tropenas li menm, se yon nèg ke nou gen plent kont li chak jou. Se yon nèg ke nou gen anpil, anpil manda damne ke nou met dèyè l, ki deyò. Misye, nou te kwaze avèk misye nan lakou pakè a vandredi, e nou te tou mete men sou li pou ke li te reponn a diferant kesyon ke nou genyen pou nou poze l yo. E dan lentèval, genyen, alò nou te arete misye nan kad ensekirite fonsyè, e anpil aksyon ke misye abitye komèt, swa rale zam sou moun, swa tire zam, swa tire dèyè moun, swa bat moun nan kesyon tè, e sa ki fè objè de diferant plent ke l gen deja yo. E dan lentèval ke nou la de vandredi a a jodi mèkredi a, genyen deja Jean François Lefebvre ki fè yon plent, ki pote yon plent devan pakè a pou misye, pou yon kesyon kòb, se yon kesyon 6400 dola ameriken ke Eddy te pran nan men l pou l fè l pati, e pou l voye l an Frans. E Eddy di ke l se ajan de vwayaj, e li t ap voye misye an Frans. Bon, sa pase depi, kòb sa bay depi mwad mas 2023, pou jiska mentnan misye la, l poko janm ale, ni Eddy pa janm remèt li kòb. E n ap wè, sa se yon manda ke komisè Muscadin te mete dèyè Eddy, se nan kad menm dosye a. Se avoka Ronald Lefebvre ki soumèt nou plent sa avèk tout kopi manda a. Dan lentèval toujou, nou genyen yon lòt sitwayen ki rele Ronald Mauvais ki pote yon plent kont Eddy toujou nan pakè a, paske Eddy te pran 10 000 dola ayisyen nan men l pou yon tè ke l te afème l pou 5 an a rezon de 2000 dola lan, e ke pandan misye ap konstwi yon car wash sou tèren an, misye kòmanse envesti, kòmanse konstriksyon l, e mèt tèren an vini, yo kraze tèren an, yo di ke Eddy pa gen tè la, yo kraze tout sa misye te fè, tout konstriksyon te kòmanse, misye di m yo bwote yon pakèt fè pou li, koupe fè, bwote fè, epi kraze tout bagay nèt, yo di Eddy pa gen tè la. Depi lè a, misye ap gade Eddy, Eddy ap gade l, lajan l deyò, donk li pa konnen ki sen pou l rele. Alò, moun sa yo tou pwofite vini nan pakè a isi a, pote plent kont Eddy, y ap chèche jistis avèk reparasyon. Alò, donk nou te mete men sou Eddy, se te plis pou yon de koni, paske nou genyen anpil enfòmasyon ki di ke li de konivans avèk chèf gang Mariani an ki rele Rodrigue. Rodrigue la se moun Fondènèg, Eddy se moun Fondènèg. Donk nou gen pou nou apwofondi kesyon sa a toujou pa devan kabinè denstriksyon. Donk yo di nou misye de konivans avè li, si byen ke Rodrigue monte yon kay Fondènèg, se Eddy ki responsab monte kay la pou li. Donk sa yo kabinè denstriksyon ap genyen pou pwouve oubyen pou di nou èske se vre avèk si se pa vre. Men nou ap pouswiv Eddy pou usurpation de titre, paske l di l se ajans, e li se ajan, li gen ajans de vwayaj ke l pa genyen l vre. N ap pouswiv l pou eskwokri, paske l degize l an ajans de vwayaj pou l pran kòb moun nan pou l pati. N ap pouswiv Eddy pou deli d'Esteliona, paske li pran yon tè yon moun ke li afème ke li konnen tè a pa tè l. Donk, n ap pouswiv li pou fè sa yo. e n ap pouswiv li osi pou asosyasyon de malfetè, de konivans avèk Rodrigue ki se chèf gang Mariani an. Donk, aprè dosye a soti kabinè denstriksyon, n a konnen ki swit ke l ap genyen. Mwen di nou mèsi. Pou arestasyon an, fò w ban nou ti detay, wi. Bon, alò, m pa pale de arestasyon an, ban mwen pale de entèvansyon an pito. Paske e an fe li ye, sa ka rive nou kite l, ou konprann? Ale? Talè. Se bon, se? Ok. 3, 4. E nan menm kad, nan menm kad e relasyon Rodrigue genyen avèk Eddy, e nou te fè yon entèvansyon lakay Rodrigue e maten an, pandan misye e Mariani, misye konstwi yon kay e sou Aken, kote li a se Aken, yon zòn ki rele nan Lina, ki trè limitwòf avèk Fondènèg. Alò nou te fè yon desann de lye, lapolis, e mwen menm, e jij de pè de Vieux-Bourg, lakay Rodrigue. Donk nou t al fè yon pèkizisyon, nou jis gade, nou wè lokal la, nou wè etsetera, nou wè kay la, tout bagay sa yo. E ke nou desann avèk madanm Rodrigue. Men nou pa di nou arete l fòmèlman, men jij de pè a gen kesyon l ap poze l, aprè sa l ap transmèt li ban mwen. Mwen menm m gen kesyon m ap poze l tou, e aprè nou fin entèwoje, aprè entèwogatwa jij de pè a, aprè entèwogatwa ke m pral fè avè l tou, n ap konnen ki desizyon n ap al pran nan sa k konsène dam nan egzakteman. Mèsi.